Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Alléluia. La droite de l'Éternel est élevée. Alléluia. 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 Gloire à Dieu Tout-Puissant k ap renye. Gloire à Dieu Tout-Puissant k ap renye. Gloire à Dieu Tout-Puissant k ap renye. Amen. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Mes bien-aimés dans le Seigneur, mwen salye nou nan non Jezi. Kèlkeswa kote ou ye nan lè sa, e petèt nou ka un ti peu reta, men, amen. E sa ki enpòtan, nou la pa la gras de Dye. Kèlkeswa kote ou ye nan lè sa, nou salye w e pran pozisyon de priyè. E pandan, amen, w ap fè plas, afen ke kapab gen plis moun ki chita sou tab priyè espirityèl la, e pou nou al pale avèk Mèt la avan menm n al dòmi. Pa bliye, amen, e priyè jis yo gen anpil efikasite. Li vrèman enpòtan pou nou li Labib nou, amen, e pou nou grandi nan ansèyman pawòl Bondye, e pou nou priye Bondye, amen. Li enpòtan, en, li Labib ou, priye chak jou, epi ou va grandi, amen. Envite yon lòt zanmi. Amen. Alelouya. Mwen salye sè Jean Almena ki sou tab la. Mwen salye parenn mwen de Tante Enfo Evanjelik ki sou tab la. Mwen salye, amen, evanjelis Kemly Pierre sou tab la. Mwen salye, alelouya, la sè Raymond Louisma. Sè Sherley, Bondye beni w. Amen. Pandan w ap monte, monte avèk an pozisyon de priyè, amen, pozisyon santinèl. Pozisyon santinèl. Amen. Tu as détruit tous les murs, brisé les mensonges, hein, pour me retrouver. Alléluia, merci Seigneur. Tu changes toutes choses. Oui, tu changes toutes choses. Alléluia, merci Père. Amen. Avec Jésus, je peux. Et avec la connaissance exacte, amen, de Dieu, je peux. Amen. Avec toi, je peux avancer. Amen, amen. Avec lui, je peux avancer. Amen. Kote sòlda yo, kote sòlda yo, fè m wè nou, fè m wè nou. Amen. Santinèl yo, santinèl yo. Amen. Moun ki p ap dòmi, moun ki pa renmen dòmi san yo pa priye yo. Alelouya, alelouya. Alelouya, mèsi Senyè. Amen. Pran plas ou, hein, chita konvenableman, hein, sou tab la. Chita konvenableman, hein, an pozisyon de priyè, pozisyon santinèl. Amen. Pa bliye nou di w sa, hein, dabitid nou di w sa nan kri minwi an. Hein, amen, amen. Se pa mwen ki pral fè kèlke choz pou ou. Amen. Se pa yon moun, hein, ki fè pati, amen, ministè priyè bakòp la, amen, ki pral fè kèlke choz pou ou, amen. Men se koneksyon e ta fwa an Jezi Kris, amen, amen. E nou la pou n ede w aktive, amen. Nou la pou n ede w aktive, hein, la grâce de Dieu, hein, dans ta vie. E Bondye pral planifye tout bagay pou ou deja. E Bondye planifye tout choz deja. Hein, se ou pou mete tèt ou disponib e pou mete vijilans ou deyò pou pran yo. Amen, amen. Alelouya, mèsi Senyè. Pè Selès, an Jezi Kris, nou di w mèsi pou chak byeneme frè, pou chak byeneme sè. Nou di w mèsi, Pè, paske w te rann sa posib pou nou te kapab pase yon sipèb jounen. Anpil nan nou te pran lari, nou t al nan aktivite nou, men ou rann sa posib. Amèn. E nou byen vivan, nou sòti, nou antre. Gen anpil moun, Pè, amèn, amèn, alelouya, mèsi Senyè. Gen anpil moun ki te lakay yo, men ou pa t kite chagren avèk tristès pote yo ale. Nou di w mèsi pou tout bagay sa yo, Pè. Mèsi pou chak byeneme frè, chak byeneme sè, chak sòlda, chak santinèl, Pè, ki apwoche avèk fwa yo, avèk konfyans yo sou mesaj espirityèl la. Nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi pou tout etranje yo, kèlkeswa nasyonalite yo, e kèlkeswa peyi yo ye, nou di w mèsi pou onksyon, amèn, amèn, ke yo etann sou yo. Mèsi pou Sentespri yo, amèn, amèn, ke yo fè vizite yo, afen ke, amèn, ou kapab atire travay ke n ap fè a yo menm, e pa rapò a pwisans ou, pa rapò a otorite ou. Nou di w mèsi pou sa. Pè, si nou ta pran site non en moun pou n di w mèsi pou yo, nou p ap sifi. Men tou senpleman, nou di w mèsi, Pè, pou byeneme nou yo. Mèsi pou chak frè, pou chak sè. Nou di w mèsi pou pwisans ou ki deja la. Mentnan nou te demande w, Pè, pran kontwòl, Pè. Amèn. Atmosfè sa. Pran kontwòl atmosfè sa. Pran kontwòl atmosfè lavi chak moun, Pè, ki, amèn, ki chita. E kèlkeswa pozisyon, kèlkeswa kote yo ye, Pè, pran kontwòl lavi yo. E nou kwè, Pè, pa ta pwisans, pa ton amour saint, ou kapab fè kèlke choz ekstraòdinè aswè a nan lavi, amèn, e byeneme frè nou yo, nan lavi byeneme sè nou yo, ou kapab fè kèlke choz ekstraòdinè. N ap mande w tanpri, Pè, itilize nou nan fason ekstraòdinè. Itilize nou, Pè, jan ou vle aswè a, afen ke volonte w kapab fèt, afen ke glwa w kapab manifeste reyèlman. O non de Jezi. Alelouya. Mèsi, Senyè. Mes chers amis dans le Seigneur, alléluia. Oh, oh. Papa. Gravi les montagnes pour me retrouver. Tu as détruit les murs. Alelouya. Ou brize chenn mansonj yo, men ou kraze miray yo pou w ka retwouve mwen, Senyè, pou w ka jwenn mwen. M pa konnen èske w sonje, èske w raple w kote Jezi te jwenn ou. M pa konnen èske w imajine w avèk miray e separasyon sa a ki te gen ant ou menm avèk Bondye. M pa konnen èske w raple w de vwal sa, amèn, ki te bare w ansanm, ant ou menm avèk Jezi, ou pa t gen rapò e ou pa t gen dwa de kominike avèk Dye. E mwayen de kominikasyon avèk Dye, e pou twa, amèn, sa pa t egziste. Èske w raple w de bagay sa a? Toutes choses, tu changes toutes choses. Avec toi, je veux avancer. Amèn, amèn, Jezi. Miray separasyon, miray separasyon an. Men chèzami, nou raple sa, avan menm, nan tan pase yo, lè yon moun te peche, fòk li te jwenn yon sakrifikatè. Alelouya. Pou te kapab ale nan lye sen, nan lye trè sen, pou kapab ofri yon sakrifis pou li, afin ke peche li yo te kapab padone. Fòk nou te jwenn yon ti mouton san defo. Fòk nou ta jwenn yon toutrèl. Yon towo san defo. Pou n ofri an sakrifis. Premye kesyon m te ka poze aswè a, konbyen nan nou, pa rapò a tan n ap viv la, dayè, anpil nan nou, nou nan peyi etranje, nou pa menm posede yon poul, m pa bezwen di w pou yon lòt bagay. Konbyen nan nou ki t ap jwenn yon bagay, ki t ap jwenn, amèn, yon mouton, amèn, yon towo san defo, pou te prezante kòm sakrifis pou peche w yo te kapab jwenn padon, chak jou. Men chèzami, lanmou Bondye, amèn, pou lòm, li fè vini plan sa, ki se Jezi de Nazarèt. Yon moun ki pa t peche, yon moun ki pa t fè okenn mal. Alelouya. Li aksepte li soufri pou nou nan plas nou. Yo maltrete l nan plas mwen menm avèk ou. L'immensité, l'infinité de l'amour fou de Dieu. Oh, il a tout quitté, tout a Mes chers amis dans le Seigneur, san Jezi, Bondye fè vini Jezi, yon moun ki pa t peche, nan pozisyon imilye. Dayè, nou aprann, nou konn istwa, li fèt nan pak bèt. Amèn. Poutèt mwen menm avèk ou. Apre san Jezi fin koule, apre soufrans li yo, li moute nan syèl, mentnan li anwo nan syèl yo, adwat Papa. Li se avoka, l ap entèsede pou nou jou apre jou. Men chèzami dan le Senyè, ou konn sa ki enpòtan e sa ki fè kè m kontan? Amèn. San koule yon sèl fwa pou tout. E apre san Kris la fin koule pou nou alakwa, nou tout nou jwenn aksè e avèk le padon. E otomatikman nou vin jwenn aksè avèk le padon, ou dimwens la gras de Dye. Amèn, vwal tanp la. Amèn, miray separasyon ki te gen ant mwen menm avèk, ant nou menm avèk Bondye. Amèn. Tousuit. Amèn, miray la kraze. E vwal tanp lan chire. E nou gen aksè oprè di Pè. Mentnan, nou gen mwayen, amèn, pou n kominike avèk Dye. Men, antretan, mes chers amis dans le Seigneur, nou fini pa konprann, dans ce monde ténébreux, amen, dans ce monde pervers, amen, et il y a plusieurs moyens, hein, amen, e gen plizyè mwayen pou yon moun kapab kominike avèk yon direktè, avèk yon prezidan, avèk yon premye minis, avèk yon doktè, avèk yon òm deta, m pa konnen. Men mwen vin di w aswè a, gen inik mwayen, amen, e ki egziste, e pou yon moun pale avèk Bondye ki anwo nan syèl yo, se pa lapriyè. Kidonk, yon moun ki pa janm mete l nan pozisyon priyè e pou l pale avèk Dye, amen, se yon moun ki poko janm an kominikasyon, se yon moun ki poko janm kominike avèk Dye, paske pa gen lòt fòma pou yon moun pale avèk Dye. Sa kapab rive tou nan priyè yo. E fòk nou byen priye, paske souvantfwa nou li sa dan Labib, nou priye men nou priye mal. E souvantfwa nou chèche Bondye, men nou pa chèche Bondye nan pozisyon ke Bondye ye a. Nou chèche l kote l pa ye. E dèfwa nou chèche Bondye kote l pa ye. Oh papa, yèswa nou te la. Nou t ap wè kòman li enpòtan. Amèn. Yon moun k ap chèche repo, ou pa kapab jwenn repo. Amèn. Pou nanm ou nan mond sa. Ou ka jwenn yon ti repo pou soulaje w, e pou kò fizik ou, pou enpe fatig ale. Men pou sa ki gen rapò avèk nanm, yon sèl kote ou ka jwenn repo pou nanm ou, amèn, se dans la maison de Dieu, dans la présence de Dieu. E se an Jezi Kris. E se an Jezi Kris. Ebyen, mes chers amis dans le Seigneur, amèn, amèn, alelouya. Alelouya. Mentnan, apre lanmò Jezi, apre san fin koule, nou lib e nou gen aksè pou n pale avèk Mèt la. E apre yèswa nou fin di w, gen yon sèl mwayen, amèn, e pou yon moun kapab jwenn repo pou nanm ni, amèn, se nan la prezans de Dye, e se nan Jezi. E aswè a, amèn, mwen santi li enpòtan, e nan grenn vèsè sa, dans le livre de Romains 8 et le verset premier, amèn, amèn. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation. Alléluia. Merci Seigneur. Il n'y a aucune condamnation. M pa konnen, amèn, si gon moun la, e menm jan yèswa nou te di, si gon moun k ap chèche repo pou nanm ni, amèn, amèn, gen yon moun w ap bezwen rankontre avèk li pou w kapab jwenn repo, en. Si w bezwen fè rankont avèk mesye repo, avèk, ou dimwens avèk la madam repo, e se Jezi Kris pou jwenn, e pou Jezi Kris lave w, pou l pirifye w, e pou l netwaye w atravè Sentespri Bondye, amèn, pou l netwaye w. Alelouya. Si w ap chèche repo pou nanm ou, ou ta renmen rankontre avèk le mesye repo, ou dimwens la madam repo, amèn, se Jezi pou jwenn. Se Jezi pou jwenn. Amèn. Alelouya. Souvantfwa, nou li tèks sa, amèn. Li nan pòt la, l ap frape. Amèn. Si yon moun, amèn, ou ta tande vwa li, soti vin jwenn li. Mwen vin di w aswè a, gen, amèn, gen vyolans, en, w ap bezwen fè, en, sou tèt ou. Amèn, amèn. E ou tande pòt la ap frape? En, pa gen yon moun k ap vini pou pran men w, mon frè. Amèn, amèn. E pa gen yon moun, ou p ap jwenn yon moun fizikman vin pran men w, mon frè. Amèn. E mete w nan pozisyon pou w tande lavwa de Dye. E lavwa di Senyè. Amèn, amèn. Mete w nan pozisyon pou tande lè pòt la ap frape. E pou ka fè vyolans pou soti. M pa konn kote ou ye aswè a. Petèt ou ka twouve w nan pwisans tenèb. Petèt ou ka gen yon chèn, amèn, tenèb. E petèt ou ka twouve w, pwisans fènwa, e petèt kapab bare w. Mwen vin di w aswè a, ou ta renmen, amèn, libere e de la pwisans tenèb. Ou gen vyolans w ap bezwen fè. Amèn, sou pwòp tèt pa w. Oh, l'immensité, l'infinité de l'amour fou de Dieu. Amen, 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 amen. Dans le livre de Romains 5, amen. Romains 8, verset 1er. Alléluia. Il y a donc maintenant, amen, aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ebyen, mes chers amis, mwen vin di w aswè a, menm jan nou di w sa deja, amen. E lè w fin jwenn Jezi, e kondanasyon w te gen yo, m pa konnen chaj ou te gen sou tèt ou yo, e fado, amen, ou te gen sou do yo, otomatikman ou fè rankont avèk nonm sa. Otomatikman ou fè rankont avèk Jezi. E amen, li tou pran chaj ou yo. E li tou pran fado ou yo. Ou ka petèt malad espirityèlman. Ou ka petèt malad fizikman. Ou ka petèt gen yon montay ki kanpe devan w. Ou ka petèt gen yon anbiskad, m pa konnen, gen yon bagay ki kanpe devan w. Ou ka petèt gen yon bagay ki bare w. Men mwen vin di w aswè a, amen. Amen. W ap bezwen, se paske w poko rankontre avèk Jezi. Paske, otomatikman ou rankontre avèk Jezi, gen yon transfòmasyon, amen, li pral fè nan vi w. Amen. Sanble Jezi se dezi m. Sanble Jezi nan tout vi m. Amen. Avec toi je peux avancer. Avèk Jezi m kapab. Amen. Avèk Jezi mwen kapab. M pa konnen mon frè, petèt ou ka parèt ou ka de bra balanse nan chemen lavi a. E petèt ou ka santi w pou kont ou. Mwen vin di w aswè a, amen, gen yon moun, e depi w rankontre avèk li, ou pa pou kont ou. E non sèlman l pral fè transfòmasyon e sou lavi w, amen, l ap pran chaj ou yo, e kwa ou te gen ou t ap pote yo, e fado ki te twòp pou ou yo, amen, l ap pran yo pou ou. E li fidèl. E, amen. Amen. Mwen gen temwanyaj moun ki fè rankont avèk nonm sa. Amen. E lavi yo pa menm jan. Si ou ta wè e lavi ou toujou menm jan, se paske ou poko rankontre avèk Jezi reyèlman. Petèt, ou k ap chèche Jezi, men m ap kite w konnen aswè a, amèn. Chèche idantifye, amèn. Èske kote w ap chèche l, èske w nan bòn andwa? Èske w nan bòn pozisyon an? M pa konnen, m pa konnen. Amèn, chèche l. Pa chèche l nan pozisyon l pa ye. O Jezi. Oh! Hein, èske w bliye sa? Hein? Lè w te nan, hein? Amèn, amèn. Hein, lè w te nan dyab, hein? Lè w te deyò a, hein? Satan reklame nan men w, hein, yon rad twa, yon rad, hein, twa apaman, yon rad sèt koulè. M pa janm bliye bagay sa. E depi lè m te tou piti, e nan laj 5 an, e pouvi ke, amèn, papa m te soti, amèn, nan fanmi, amèn, e kretyèn, moun k ap sèvi Bondye, e manman m osi se menm jan, men nan bò manman m, e nan bò, e fanmi manman m, e te gen gwo vye espri satanik. Epi, lòt paran yo, tonton manman mwen, yo fè l konnen, li gon pwoblèm, pou pwoblèm sa ta rezoud, fò l ta fè yon wòb, fò l ta fè yon wòb sèt paman, yon wòb sèt koulè pou l met sou li. Lè manman m pran nouvèl sa, otomatikman li di tonbe chap. Amèn. E, oh, p ap sèvi baka. Pa ka sèvi, e Satan le dyab. E, li di pou manman m jwenn, amèn, liberasyon l, fò l met rad sèt koulè sa. Manman m di li rayi dyab, li pa gen dwa sèvi dyab. M pa janm bliye istwa sa yo. E depi lè m tou piti, lè papa m ap pran mwen mete m chita sou yon ti chèz pay, e pou l ap rakonte m kèlke choz, e l ap achte ti liv istwa biblik pou mwen, e pou l ap fè lekòl, e avèk mwen. M pa janm bliye bagay sa yo. Enben, mes chers amis dans le Seigneur, manman m renonse a bagay konsa. Alelouya. Amèn, amèn. Enben, manman m pa malad. Manman m pa gen okenn soufrans. Poukisa? Paske l fè rankont avèk Jezi. Jezi pran fado l yo. Jezi pran chaj yo. E li pran doulè l yo. Li pa gen rad sèt koulè. E rad sèt pa manman m pa konnen l ap mete. Lè w jwenn avèk dyab, e dyab, e pou l ba w yon bagay, e li di fò w ba l yon towo bèf. E lè w fin ba l towo bèf la, Apre sa, l di fò w bay yon moun nan fanmi w. E lè w fin bay moun nan fanmi w, e apre sa, e li pral mande w tèt ou, fò w bay tèt ou. E fò san koule. Mwen vin di w aswè a, amèn, Jezi bezwen yon sèl bagay. Li bezwen, amèn, amèn, li bezwen disponibilite de kè. Èske kè w disponib pou Bondye? Se sèlman sa Bondye bezwen. Li bezwen volonte w. Bondye bezwen volonte w. E dayè Bondye kreye w e pou w adore l. Bondye kreye w pou w egzalte l, pou w fè lwanj pou li chak jou. E pou, amèn, pou w egzalte l, pou w fè monte vè li menm e kri lwanj, kri egzaltasyon. E, alelouya, alelouya. Se sa Bondye bezwen nan men w. Bondye bezwen sèlman, amèn, disponibilite w. E èske w disponib pou Bondye sèvi avèk ou? E se vre, ou ta renmen Bondye sèvi avèk ou, men èske w disponib? Se vre ou ta renmen Bondye itilize w, men èske w disponib pou li? Èske w pa bay bagay nan mond sa plis enpòtans pase li? E èske w pa bay, amèn, plis enpòtans à les soucis, à les choses de ce monde? Et que l'Éternel des armées M pa yon moun ki fè twòp, m pa yon moun ki fè eksperyans nan mond lan. Men mwen nan mond lan, mwen konn sa k ap pase nan mond lan. E m fè rankont avèk plizyè moun e ki fè eksperyans nan mond lan. E amèn, amèn. Alelouya. Si nan dyab, e si nan lemonn te gon bagay, e yo t ap gentan jwenn li deja. E moun k ap pran mò sibit. Oh! M ap imajine e a yon paran mwen konnen, yon granmoun k ap, oh! Ou konn sa k fè kè m kontan, mes chers amis dans le Seigneur? Nan mach ou, nan mach ou avèk Bondye, se yon bagay ekstraòdinè. M ap imajine nan laj mwen, m poko menm gen 18 an, gen granmoun k ap mete m chita, k ap eksplike m e temwanyaj yo, k ap eksplike m lavi yo, e men kisa dyab te mande yo pou yo fè, e yo aksepte fè li. Epi k ap mande m, granmoun k ap mande m konsèy yo. Mwen santi se sèl nan Bondye, sèl Bondye ki te ka fè yon bagay konsa. M pa pale w pou kounye a, kounye a, nan, e kounye a m granmoun, m granmoun, m prèske gen 34 an. M pa pale w pou kounye a, men m ap pale w nan ba zaj, avan 18 an. Mes chers amis dans le Seigneur, bon, amèn, Bondye bezwen lakay ou e yon disponibilite de kè. Si w kite tèt ou disponib pou Bondye, l ap sèvi avè w. Amèn. Amèn. Si w pa fè wòklò, ou pa fè wòdonmon, ou pa fè kou rèd, lòske w tande vwa Bondye, e ou pa vle fè afè pa w, e w ap chèche lajan, w ap chèche byennèt, e de ce monde, e w ap chèche richès, e ou vle pote non, e afè Bondye a, e pou w ka regle biznis pa w, mwen pa pale avè w. Men mwen vin di w aswè a, ou ta renmen Bondye itilize w? Ou ta renmen Bondye sèvi avèk ou? Amèn. Kite tèt ou disponib pou Mèt la. Pa fè yon pa san Bondye. E pa pale san Bondye. Pa fè yon pa an avan san Bondye. Petèt ou k ap soufri. Amèn. E petèt ou k ap soufri, m pa konnen jodi a. Mwen vin di w aswè a, se pa fot Bondye si w ap soufri. Amèn, amèn. Amèn, amèn. W ap bezwen, amèn, kite tèt ou disponib pou Mèt la. M sonje yon eksperyans mwen te fin fè nan vi m. Yon move eksperyans ke m fin fè nan vi m. Aprè move eksperyans sa, e mwen pran yon leson, otomatikman mwen di, dab, amèn, e apati de jodi a, amèn, m ap fè tout travay Mèt la. E m pa pral okipe m de lòt bagay, de lòt sousi. M pa gen lòt sousi pou lòt bagay. E m pa gen lòt sousi pou lòt bagay. Epi pandan m nan travay Mèt la, e amèn, amèn, pandan m nan travay Senyè a, M abandone m nan pye Mèt la. Epi li tou fè travay, li tou akonpli. Ey, sa l te genyen pou l akonpli yo. Mwen vin di w aswè a. Petèt, ou gen yon dezi nan kè w. Mwen vin di w aswè a. Petèt ou ka gen yon pwojè, ou gen yon rèv ki poko janm ka akonpli. E, mwen vin di w aswè a, pa doute. Yon sèl bagay ou gen pou fè, amèn. Kwè nan Bondye, epi kite tèt ou disponib pou Bondye, e pou fè travay li. Epi pandan w ap fè travay Mèt la, amèn, si sa, amèn, e dezi w te genyen an, toutfwa li nan volonte l, se wè w ap wè li akonpli. E se wè w ap wè li akonpli san w pa fè okenn jefò. E otomatikman w kite w, amèn, abandone w a Mèt la. E otomatikman w kite w disponib pou Senyè a. Gen bagay w ap fè pou Bondye, amèn, ou pa, gon seri de priyè ou p ap bezwen fè yo, se wè w ap wè Bondye ap travay pou ou. Alelouya. Oh! Tu as chassé les ténèbres, gravi les montagnes pour me retrouver. Tu as détruit tous les, Tu as détruit tous les murs, brisé les mensonges pour me retrouver. Tu as chassé les ténèbres, gravi les montagnes, gravi les murs pour me retrouver. Tu as détruit tous les murs, brisé les Amen. Eh, amen. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation, hein, pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Toutes choses, oui, tu changes toutes choses et Petèt, ou ka di, mon frè, kòman m fè aksepte Jezi e kòm Sovè e Mèt lavi m, epi m gon chaj m ap pote, m gon kwa m ap pote? Amèn. M ap reponn ou briyèfman pou m di w, amèn, amèn, gon travay, en, ki poko fèt nan vi w. E gon travay ki poko fèt. Paske, amèn, moun k ap mache ak Bondye a, moun ki jwenn avèk Jezi, amèn, li pran chaj ou yo, e chatiman w yo, amèn, ki te tonbe sou ou yo, li pran yo deja. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap chèche Bondye kote l pa ye? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm e w ap chèche e la prezans de Dye e kote l pa ye? Oh, m ap pale avèk kèk moun. Gen moun, w ap bezwen fè yon chita, mon frè, ma sè, e w ap bezwen fè yon chita e pou tande vwa Mèt la, pou konn ki wout pou fè, pou konn ki wout pou pran. Paske, si w ta derape, e, san ekoute, e la vwa di Pè, e la vwa di Mèt, e w ap echwe pi devan. E si w ta derape, ou ta demare, e san tande vwa Mèt la, e ou ta deplase, e ou ta fè yon pa an avan, san Lesenyè, e w ap rive yon degre nan wout la, gon kafou w ap rive, e ou p ap ka fè yon pòt, w ap tou kanpe la, ou p ap ka avanse ankò. Men si w te avanse, e avèk gid Sentespri Bondye, amèn, ou te avanse avèk Mèt la, e avèk anba dikte Mèt la, o alelouya, ou p ap ka kanpe nan wout. Amèn, paske Bondye pa gen enfinite. Alelouya. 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 Mwen vin di w aswè a, sa k fè w echwe nan vi w se paske w te kòmanse san Bondye. Sa k fè w ka echwe, se paske, sa k fè w pran echèk, ou fè rankont avèk mesye echèk, se paske w pa tande vwa mèt la. Ou te fè sa w ap fè a san Bondye. Paske nan Bondye, se reyisit. Nan Bondye, pa gen echèk. Oui, tu es si bon envers moi. Se sa k fè, menm si w ta wè nan wout ou ye a, e se soufrans li rele, se nan wout soufrans la ou ta twouve w, e sur le chemin de la douleur, ou di mwen sur le chemin de la souffrance, pa bay tèt ou pwoblèm. Pandan w nan chemen soufrans lan, chèche Bondye plis, epi chèche kite Bondye gide w, e atravè Sentespri li, epi ou va wè ki wout Bondye ap fè avèk ou. Ou va wè kòman Bondye pral fè lèchoz. Nou konfye nou twòp nan lòm. Nou konfye nou twòp nan kapasite nou. Nou konfye nou twòp nan entèlijans nou. Mwen vin di w aswè a. Amèn. Bondye se yon, amèn, Bondye n ap sèvi a. Amèn, Bondye m ap sèvi a. E Bondye tout sòlda ki sou tab la ap sèvi a. Amèn. Se yon Bondye ekstraòdinè. Yon Bondye ekstraòdinè. Alelouya. Mèsi Senyè. Mwen vin di nou sa. Se yon bagay m abitye di, avèk moun ki nan antouraj mwen. Mwen gen amou pou moun k ap sèvi Bondye. Depi yon moun gen, amèn, yon moun renmen Bondye, amèn, mwen gen lanmou pou moun sa. Mwen damou moun sa. Moun k ap fè travay Bondye. E m p ap ba w manti. Amèn, amèn. Lè m wè yon jèn gason, amèn, e yon predikatè de levanjil, yon jèn gason kite Bondye itilize l, l ap depoze e la parole de Dieu anba dikte mèt la. Oh, alelouya, mwen renmen sa. Amèn, amèn. Alelouya, mèsi Senyè. Pa gen anyen k serye nan mond sa. Pa gen anyen k serye nan mond sa. Petèt, ou te ka di, byen materyèl, richès, m pa konnen, bagay ki nan mond sa, yo enpòtan pou ou. Mwen vin di w, mes chers amis, yo pa serye, yo pa enpòtan. Fòk, pou yo ta enpòtan, fòk yo ta etènèl. Bon, yo pa etènèl, kòman yo fè enpòtan? Yo pa etènèl, kòman yo fè enpòtan? Mwen gen yon gwo konsèy pou ou. Amèn. Ou se jèn gason, ou se jèn fi. Amèn. Amèn. Aprè ou fin gen, amèn, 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 ou gen prez, amèn, amèn, ou resevwa Jezi nan lavi w, ou aksepte pou mache avèk Bondye, pou pa plenyen twòp nan tèt Letènèl, pou pa plenyen twòp nan zòrèy Mèt la. Amèn. Chèche fè volonte Bondye. Pandan w ap chèche fè volonte Bondye a, al lekòl, e aprann yon metye, aprann yon pwofesyon, gon bagay nan men w, epi fè travay Mèt la. Gon seri de bagay, gon seri de egzèsis, gon seri de emergency, gon seri de, amèn, ou pa pral nan bezwen fè zewo tounen nèf, ou pa pral nan bezwen, amèn, nan plas zewo pou mete 1 devan l pou fè tounen 10, ou p ap bezwen fè 5 tounen 8. Alelouya. Ou pa bezwen vann nan fo mamit non plis. Ou pa bezwen bay yon manti non plis pou reyisi nan vi w. E otomatikman, amèn, ou kite Jezi jwenn ou. Otomatikman, e ou rete anba dikte mèt la. Fè volonte l, epi ou chèche met konesans sou ou, ti gason. Ou chèche met konesans sou ou, ti jèn fi. Ou pa nan bezwen plenyen non. Ey, ou ka di m sa, petèt ou ka di, oh, m sot nan yon fanmi ki pa gen mwayen. M te ka byen anvi al nan inivèsite, m te ka byen anvi al lekòl, al aprann yon pwofesyon. Men, m echwe. M p ap ka peye li. Mwen vin di w aswè a, gon lòt bagay ou pa konprann. Lè w antre nan fanmi Kris la, nan vrè fanmi Bondye a, e ou kite Jezi jwenn ou, ou kite l prije w, e ou rete anba dikte mèt la, sa yo, sa yo se, m pa konnen, m pa menm rele yo degi, yo pi ba ke yon degi. Depi w gen devouman sa, w ap ka jwenn aksè pou aprann yon pwofesyon nòmal, pou gen yon metye nan men w, pou w pa plenyen, plenyen tout lajounen nan pye mèt la. Paske Bondye kreye nou avèk volonte. Mwen santi, si m ta pran pale la, nou pral di plizyè bagay. Men fòk nou priye, e se pou sa nou la. Mwen vle kite w konnen, amèn, chaj ou yo, Jezi pran yo, kondanasyon yo te met sou tèt ou yo. Petèt yo fè konplo sou do w. Petèt yo fè reyinyon negatif sou do w. E petèt lòm kondane w. E, amèn. E se pa, e, amèn, amèn. Amèn. Satan pa ka kondane w. Jezi libere w deja. E Satan pa ka kondane w. Petèt, ou ka twouve w sou wout mansonj lan, sou wout fènwa. Ou poko fè rankont avèk Mesye laverite. Alelouya. Mwen vin di w aswè a. Amèn. Fè konfyans e a Jezi. E abandone w nan pye mèt la. Si w te kanpe, fè yon ti chita. Amèn. Pou tande vwa mèt la. Epi, e kon tande vwa mèt la, fè tout sa l di w fè. Alelouya. Mèsi Senyè. Amèn. L ap pran kondanasyon yo pou ou, paske li te mouri pou ou deja. Jezi p ap vin mouri yon lòt fwa ankò, mes chers amis. Jezi mouri deja, e li p ap vin mouri yon lòt fwa ankò. Lè Jezi va gen pou l vini, se pa pou peche moun l ap vin mouri ankò. Kidonk, si w gen yon bagay ou bezwen fè nan vi w, yon chanjman, yon koreksyon, e yon bagay ou dwe fè nan vi w, amèn, se kounye a menm e pou fè li. E di Jezi men mwen. Amèn. Gen moun k ap soufri. E amèn. Mwen vin di w sa, petèt ou malad. Mwen vin di w sa, maladi pa vyen de Dye. Se yon siy de malediksyon. Si w ta wè maladi tonbe sou ou, amèn, fò w tcheke Bondye. E fè, amèn, amèn. Tcheke Bondye. Antre nan konsyans ou. E avèk fwa w. Menm si m ta priye pou ou chak maten, m ta priye pou ou chak swa, chak maten avan m sòti, e m ta priye pou ou chak lè m gen brek e nan aktivite mwen, e m ta priye pou ou chak swa, e anyen ka pa janm mache. Amèn. Si w pa pran konsyans e de eta lavi w, e si w pa pran konsyans e de koneksyon w, amèn, avèk Bondye, e de relasyon w avèk Mèt la. Alelouya. Mèsi Senyè. E nivo fwa w, amèn, kwayans ou nan Bondye. Alelouya. Alelouya, mèsi Senyè. Petèt ou ka gon bagay w ap mande lontan sa. E w ap mande Bondye yon bagay lontan sa, li poko janm fè l pou ou. Amèn. Konsilte, kontinye pèsiste. Konsilte Mèt la. L ap ba w repons lan. Se pa mwen k ap ba w repons lan. Petèt, nou konnen sètènman Dye pale atravè dèzòm, e atravè de son sèvitè. Men mwen vin di w aswè a, amèn, konsilte Mèt la nan sa w ye a. Paske, amèn, chatiman, chatiman nou yo tonbe sou li deja, sou do Jezi. M pa konn konbyen moun ki gen yon, ki, amèn, ki twouve l anfas yon pwoblèm, e ki, se avèk mesye pwoblèm ke l rankontre. M pa konn konbyen moun la ki kwè nan Jezi reyèlman, ki prèt pou di, amèn, pwoblèm mwen yo pa sou do m, men yo sou do Jezi de Nazarèt. Amèn, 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 amèn. M pa konn konbyen moun la ki fè rankont avèk Jezi, men lavi l poko janm chanje, e ki prè pou di, o non de Jezi, piske m rankontre avèk Jezi, amèn, mwen deklare, amèn, ke transfòmasyon sa a, e li fèt nan mwen pou m sanble avèk Jezi. Dans le livre de Romains 5, amen, vèsè premye, nou li quelque chose ainsi, hein? Les enfants de Dieu, alléluia, merci Seigneur, ont reçu le Saint-Esprit. Amen. Qui leur permettent, hein, de vivre en communication, amen, en communion, pardon, hein, avec le seul vrai Dieu. Hein, avec le seul vrai Dieu, comment ça? Hein, dans la foi. Hein, avec le seul vrai Dieu, dans la foi. Amen. Hey, alléluia. À cause de l'œuvre, amen. À cause de l'œuvre parfaite de Jésus-Christ. Amen, à la croix. Et sa résurrection, amen. Nous avons la victoire. Amen. Vwal tanp lan chire. E amen, alelouya. E amen, miray separasyon, amen, li, amen, li, amen, li tonbe, li chavire deja. Mentnan se degaje w, amen, pou fè rankont avèk Jezi e pou kominike, amen, amen, pou fè volonte l e pou pale avèk Mèt la. Amen, amen. Alelouya. Wi, nou kapab konprann sa. E tout peche e gen pinisyon pa yo. Mwen vin di w aswè a, pran konsyans de eta w, pran konsyans de lavi w, e w va wè kisa Bondye pral fè. Amèn. Vamos a hablar con el Señor. Vamos a orar, hablar con el Jesús Cristo. En el nombre de Jesús Cristo. Èske Bondye konn premye mo kè w deja? Amèn, alelouya, alelouya. M pa konn ki pozisyon w ap pran nan lè sa. M pa konn ki, amèn, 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 amèn. Pè trè sen, dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Amèn, nou santi li enpòtan pou nou pale avèk ou nan lè sa. Pou n kontinye pale avèk ou, Pè. Amèn, amèn. Nou remèt ou nan lè sa. Amèn, tant d'autres bien-aimés ki chita sou tab la. Amèn, nou tout ansanm, Pè. N ap di kòman ou gran. Nou egzalte non w. Nou louwe non w, Pè, pou tout mèvèy ou yo. Nou di w mèsi paske w se Wa dè wa. Nou louwe non w, Pè, paske w ap renye pou tout tan. Amèn. À jamais, et tu es fidèle. À jamais, et tu es fidèle. Puisque tu es fidèle, à jamais, Pè, nou egzalte non w. Nou di w mèsi dabò, paske, amèn, amèn, amèn. Lè lontan, nou pa t gen aksè pou n te kominike avèk ou, pou n te pale avèk ou, Pè. E, amèn, se yon kesyon de sakrifis. Fòk nou te gen yon towo, yon ti mouton san defo pou n te ofri an sakrifis ba ou. Men gras a san Jezi, Pitit ou a, amèn, gras a lanmou ke ou gen pou nou, e ou fè Jezi vini pou nou a lakwa. Li soufri, yo maltrete l, e yo fè san l koule, yo ba l vinèg pou bwè kòm dlo nan plas nou. Amèn. Lontan, Satan ledyab te reklame nou. Amèn, amèn. Anpil nan nou, Pè trè sen, vye lwa rasyal, swa bò manman, swa bò papa, te reklame nou, te di si nou pa sèvi yo, nou p ap lib, e si nou pa sèvi yo, nou p ap kichòy. Men nou te pran desizyon, anpil nan nou te pran desizyon, e nou di nou p ap sèvi dyab, e nou p ap sèvi vye lwa rasyal. Nou pran desizyon pou n mache avèk ou, e ou fè de nou yon moun nouvèl. Amèn, yon moun nouvo. Ou fè de nou yon kreyati mèveyez. Amèn, ekstraòdinè sa. E amèn, amèn, amèn. E separasyon an, e vwal tanp lan dechire gras a le sang de ton Fils, Jésus-Christ. Père, nous t'exaltons, nous t'adorons, nous te disons merci, Père, pour tout cela, car nou li nan pawòl ou, Pè. Amen. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ, ton Fils. Pè, piske pa gen kondanasyon pou tout moun ki nan Jezi, Pè, amèn, nan lè sa, nou priye w, Pè, pou tout moun ki poko fè rankont avèk ou, Pè, amèn, tout moun ki twouve yo anba yon chatiman, tout moun, Pè, ki twouve yo anba, ki gen yon fado y ap pote, e ka nou, amèn, nou nan kantik sa, nanpwen fado ke Jezi pa ka pote, nanpwen tristès ke li pa genyen tou, malgre jou yo kapab bay lajwa pou tristès, Pè, nou konnen, Pè, ton Fils Jésus-Christ est là pour toujours. Pè, manman kapab ale, papa kapab ale, madanm kapab ale, zanmi kapab ale, frè kapab ale, pastè kapab ale, men nou konnen, Pè, par ton amour, ton Fils Jésus-Christ, il sera toujours là. Et ton Fils Jésus sera toujours présent. D'autant plus, Pè, pou montre n kòman ou renmen nou, e pou montre kòman ou renmen moun ki aksepte pou mache avèk ou, Pè, amèn, amèn. Ou mete, amèn, disponib pou yo, amèn, des anges. Pour cela, Pè, nous t'exaltons, nous t'adorons, nous te remercions. N ap mande w nan lè sa, tout moun, Pè, ki twouve yo anba, amèn, anba, amèn, anba chenn peche, tout moun ki twouve yo anba chenn esklavaj, nan lè sa, nou tanpriye w, Pè, antanke sèvitè, bay libète kounye a, bay libète pou tout moun k ap soufri, amèn, anba men dyab rasyal, pou tout moun k ap soufri anba espri demonyak, tout moun k ap soufri, amèn, anba pwisans fènwa, car nous lisons dans ta parole, amèn, ton peuple, amèn, ap péri, amèn, par faute de connaissance. Pè, gen moun nan lè sa, amèn, ki poko janm fè rankont avèk konesans egzak pawòl ou, y ap peri e yo twouve yo anba esklavaj. Se vre, yo toujou ale nan asanble, men yo still nan lesklavaj. Se vre, e yo bat tèt yo agoch, adwat, e yo di y ap chèche w, men yo pa chèche w, amèn, nan bòn andwa. Yo pa chèche w nan bòn pozisyon an. Pou sela, yo trakase tèt yo. Nou priye w pou yo nan lè sa. E par ta grâce, par ton amour saint, ou konn fè gras, ou konn fè moun favè. N ap mande w tanpri, Senyè, atravè Sentespri w, al rabat yo, atravè Sentespri w, al rabat yo, Pè. Amèn, amèn, amèn. Sila yo ki t ap viv dan la rebelyon, sila yo ki t ap fè wondonmon, ki pa t janm disponib pou tande vwa w, ba yo kapasite, Pè, pou yo kapab chita pou tande vwa w k ap pale avèk yo. Ba yo kapasite, Pè, pou yo kapab chita pou yo tande dik, pou yo resevwa dikte Sentespri w, ka nou konnen w fidèl, ou kapab aji. Fais-le maintenant, fais-le maintenant, Pè. Gen anpil moun, reyèlman, ki bezwen w nan atmosfè lavi yo. Gen anpil moun, Pè, ki bezwen w reyèlman nan vi yo, afen ke flanbo levanjil ki nan yo a kapab briye. Gen moun, Pè, ki santi yo vle dekouraje. Gen moun, Pè, ki santi yo vle bay vag. Gen, amèn, gen moun ki santi yo vle fè kite sa. E se paske yo gon feblès, yo gon vid nan yo, Pè. Se ou menm sèl nou konnen ki kapab ranpli vid sa yo. Amèn, amèn. Ke pastè, amèn, ke, amèn, ke nonm ki gen tit nan mond sa, e pa kapab ranpli. Pè, gen moun ki gon vid nan yo. Amèn. Yon moun ki etidye a la Sòbòn pa kapab ranpli yo. Pè, gen moun ki gon vid nan yo. Pè, moun ki fè doktora, e pa kapab ranpli yo. Nou konnen se ou menm sèl, amèn, ki gen kapasite sa pou ranpli tout vid nan yo. Pou sela, nou deklare, Pè, dans le puissant nom de ton Fils Jésus-Christ, tout tou vid, amèn, tout espas vid, amèn, amèn, ki te gen nan lavi moun, amèn, ki aksepte w yo, mwen deklare par ta puissance, mwen deklare, Pè, avèk pouvwa Sentespri w, mwen deklare dans le nom de Jésus de Nazareth, ke yo konble tout vid sa yo, ke yo bouche, amèn, tout vid sa yo, ke yo fè gras, fè favè aswè a. Amèn. Gen moun k ap chèche w reyèlman nan vi yo, Pè. Amèn. Pran chaj yo, pran pwa yo, petèt, amèn, sou soufrans ki vini sou fòm maladi, e yo still ap soufri nan kò fizik yo, ka nou konnen, Pè, maladi, amèn, pa vyen de ou. Maladi, Senyè, amèn, pa yon benediksyon, e se yon siy de malediksyon. Gen moun, Pè, k ap soufri, amèn, mantalman, e gen moun se nan lespri yo, yo malad. Gen moun se nan kò fizik yo, yo malad. Gen moun ki gon swaf ki poko janm ka pase. Pè, amèn, dlo nan mond sa pa kapab pase swaf yo. N ap mande w tanpri, Senyè, pase swaf yo, passe leur soif, passe leur soif, pase swaf yo, Pè, pase swaf yo, Pè. E atravè Sentespri w, e Senyè, ou kapab ankò pase swaf pou yo, paske, amèn, se ou menm sèl e ki kapab fè li. E ou se yon Bondye ekstraòdinè. Pou sela, nou te demande w, Pè, par ton amour, par faveur, dans ta grâce infinie. Tanpri, Senyè, fè l pou yo nan lè sa. Fè l pou yo nan gras ou, nan konpasyon, e par ton amour infini. Pè, gen moun k ap chèche w reyèlman nan lè sa. Gen moun, Pè, se sistèm lavi a, amèn, ki kwense yo. Gen moun, Pè, e se lavi a ki bare wout yo. Yo pa konn kisa pou yo fè ankò. Gen moun, Pè, ki santi, amèn, yo abandone sou chemen lavi a. Nou konnen ou menm sèl e ki kapab sisite kèlke choz pou yo, Pè. Nou te mande w, fais-le maintenant et par ta puissance, fais-le maintenant et par ton amour, et fais-le maintenant avèk pouvwa Sentespri a. N ap mande w fè pou yo nan lè sa, e avèk onksyon w, e avèk kapasite ke w genyen, Pè. N ap mande w fè l pou n ka pou yo nan dimansyon e ke y ap chèche la, nan dimansyon ke yo vle w la. N ap mande w fè l, paske se ou menm sèl e ki kapab fè l. Gen moun, Pè, e chak jou, e chak jou pase, e se dlo nan zye. Gen moun chak jou se tristès, gen moun chak jou se langwas. Amèn. N ap mande w nan lè sa, e pran chaj yo, pran chaj yo, libere kè yo, libere nanm yo, libere lespri yo, libere, libération, libération de cœur, libération de nanm, libération de cœur, libération de nanm, libéré, liberte, libète sou tout fòm, libération sou tout fòm, libération sou tout fòm, libération sou tout fòm. Amèn, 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 libération sou tout fòm. Amèn, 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 amèn. kapasite, fè yon travay pou ou, e ou k ap chèche kapasite, fè travay ou nan lè sa, dans la nuance, dans la grandeur, tanpri Senyè, amèn, fè kèlke choz ekstraòdinè nan vi yo. Gen moun ki vle sèvi w reyèlman. Gen moun, Pè, ki tou prèt e pou yo abandone yo a ou menm. Gen moun ki tou prèt, Pè, amèn, amèn, pou fè kèlke e sa ki dwat devan zye w. Gen moun ki prèt, Pè, pou yo sèvi w. Gen moun ki prèt e pou yo mache avèk ou reyèlman anba dikte Sentespri w. Men gen yon bagay ki anpeche yo. Nou deklare nan lè sa, Pè trè sen, dans le nom de ton Fils, Jésus-Christ, tout obstak ki te kanpe devan yo pou anpeche yo sèvi w, tout sa ki te kanpe devan yo pou anpeche yo fè volonte w, mwen deklare nan lè sa ke yo brize, yo brize, o non de Jezi. Libète espirityèl, libète espirityèl, liberasyon espirityèl, liberasyon espirityèl, dans le nom de Jésus, liberasyon espirityèl. Dans le nom de Jésus, par ta puissance, par ton amour, Seigneur, fais-le maintenant. Fais-le maintenant. Protège enfants. Fais-le maintenant. Détruis tous les murs, brise les mensonges pour me retrouver. Tu changes tout ce que je suis, tu changes toutes choses. Gen moun, Pè, ki konsyan aswè a, e yo te fè erè. Gen moun ki konsyan, e yo te fè erè, e yo te fotif, paske yo te kòmanse san, Pè, amèn, konsiltasyon. Yo te kòmanse san yo pa t konsilte w. Pè, nou konnen ou se Dye de gras, ou se Dye de favè, e ou kapab ankò, ou kapab ankò, Pè, amèn, amèn, ankò, e pa ta gras, e pa ton amour, ou kapab ankò sèvi nou. Pou sela, nou te demande w, Pè, dans ta grâce, fais-le maintenant. Chak moun ki konekte, Pè, k ap chèche w reyèlman nan vi yo, nan kè yo, nan lespri yo, Pè. Gen moun ki santi yo fèb nan kò fizik yo, gen moun ki santi yo fèb nan lespri yo. Nou deklare mentnan fòs dans leur faiblesse, force dans leur faiblesse, force dans leur faiblesse. Nou priye mentnan, Pè, avèk tout moun ki anba chatiman, peche, ki gon fado, e ki twòp pou yo, e yo santi chay la lou pou yo, gen moun ki santi chay la lou sou do yo, Pè, n ap mande w ba yo kapasite, amèn, pou yo fè vyolans, e sou pwòp tèt pa yo, e pou yo kapab rankontre avèk ton Fils, e Jésus-Christ, ka nou konnen, lòske, Pè, yo rankontre avèk pitit ou, Senyè, amèn, bon travay yo pral fè, e do yo pral lejè, e yo p ap gen fado e sou do ankò, yo p ap gen tèt chaje e sou do ankò. Gen moun, Pè, ki tou prèt a sèvi w, gen moun ki tou prèt a kite tèt yo disponib e pou yo fè sèvis ou. Men gen yon bagay, Pè, ki anpeche yo. Nou, amèn, nou deklare nan lè sa, Pè, tout anpèchman, amèn, ki te gen anfas yo, e tout sa, amèn, ki te parèt, e kòm yon obstak, amèn, sou wout yo, e tout lonbraj, e negatif, e ki t ap sikile sou lavi yo, nou deklare nan lè sa, yo anatèma, e yo san zefè, dans le puissant nom de Jésus. Amèn, lonbraj negatif yo, nou pa konnen, Pè, amèn, amèn, gen moun w ap bezwen, amèn, e pran kontwòl atmosfè, en kote yo twouve yo nan lè sa. E nou pa konnen, Pè, nou pa pase yo lòd. Men gen moun, Pè, amèn, ou dwe chanje atmosfè l ap viv la, e anviwònman l ap viv la, amèn. Dwe gen yon chanjman ki fèt. Nou konnen toi seul possède la capacité, Pè, de changer ces choses-là. Pè, ou gen kapasite, amèn, pou fè chanjman, amèn, nan atmosfè e lavi moun sa, e k ap chèche w reyèlman, e avèk tout kè li. E yon moun, Pè, ki tou prèt a abandone tout bagay, yon moun ki tou prèt a bliye, e a sispann, e gen sousi, e pou les choses de ce monde, men ki gen tèt chaje, Pè, pou ou menm, e ki gen tèt chaje pou travay ou, e pandan l abandone l, e nan prezans ou, pandan l abandone l nan travay ou, Pè, n ap mande w, e nan konpasyon, e nan ta grande fidélité, fè kèlke choz e ekstraòdinè. Gen moun, Pè, amèn, nou konnen y ap bezwen, amèn, temwanye reyèlman, e, amèn, men nou konnen, amèn, pou yo kapab resevwa, e pou temwanyaj yo a kapab aktive nan vi yo, e gen yon bagay ke ou bezwen nan vi yo. Pou sela, n ap mande w pran kè yo, pran nanm yo, pran lespri yo, pran lavi yo. Fè, fè a laktivasyon kounye a. Aktive kounye a. Aktive. Aktive kounye a. Aktive mentnan. E laktivasyon mentnan. Laktivasyon mentnan. E laktivasyon de ta pwisans. Gen moun ki ta renmen, Pè, e amèn, kontanple glwa w nan vi yo. Gen moun ki poko janm kontanple glwa w nan vi yo. Gen moun ki poko janm fè rankont avèk bonte w, ki poko gen konesans ase e de ki kalite bonte w genyen. Nou te mande w, Pè, aktive e sa nan lavi yo kounye a. E aktive limyè yo. Gen moun, Pè, konsyans yo mouri. Gen moun konsyans yo ap dòmi. Pè, gen konsyans k ap dòmi. Gen konsyans k ap kabicha. Gen twòp konsyans, Pè. Amèn, amèn, amèn. E amèn, amèn. Ki santi e yo bouke, e y ap dòmi. Nou mande w kounye a, Pè, e avèk pwisans ou, avèk pouvwa ou, nou deklare nan non Jezi, tout konsyans, amèn, ki t ap dòmi, tout konsyans ki te mouri, nou deklare ke yo leve. Konsyans mò yo, nou deklare yo leve. Kounye a, o non de Jezi, nou pase lòd a tout konsyans mò, e sou le plan espirityèl, mwen deklare yo leve dans le nom de Jésus. Amèn, amèn. Tout konsyans e ki t ap dòmi, mwen deklare yo reveye kounye a. Mwen pase lòd e ke yo reveye kounye a. E pa ta pwisans, Pè, ke yo reveye, ke yo reveye. Amèn. Moun ki te santi, amèn, se feblès sèlman e k ap dirije yo. Moun ki te santi, amèn, feblès lachè plis nan yo. Mwen, amèn, amèn. Par ta puissance et par ta grâce, maintenant, mwen deklare e sou lavi moun sa yo, dans le puissant nom de Jésus, piske yo fè acte e d'obéissance, acte de bonne volonté, mwen deklare, amèn, dans le nom de ton Fils, Jésus-Christ, amèn, ke yo resevwa, amèn, l'activation de ta grâce, ke yo resevwa l'activation, amèn, de ta puissance, ke moun, Pè, ki te santi e yo demobilize, Pè, yo pa gen sa ki genyen, amèn, lespri de mobilizasyon anndan yo, e pou ta pwisans, e lespri, amèn, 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 pou yo mobilize, e pou travay ou, lespri dankourajman, e yo pèdi sa, e se dekourajman sèl ki lakay yo, se neglijans sèl, amèn, amèn, ki ap pwodui anndan yo, nan lè sa, nou pase lòd avèk tout espri de dekourajman, amèn, nou pase lòd nan lè sa, e tout espri de depresyon espirityèl, mwen pase lòd kounye a, amèn, ke yo pati kite lavi moun k ap chèche yo reyèlman. Gen moun ki twouve l nan depresyon espirityèl, la depresyon espirityèl, Pè, nou santi, amèn, si nou aprann, amèn, se kèlke choz, amèn, ekstraòdinè, li kapab fè moun nan mouri. E se menm jan avèk yon moun ki p ap viv, l ap mache, men li p ap viv, Pè, espirityèlman. E gen moun, amèn, amèn, Pè, espirityèlman, gen moun, e yo gen souf, men yo mouri. E Pè, gen moun espirityèlman, se vre yo nan tout aktivite yo, men yo mouri. Pè, pa ta pwisans, e pa ta gras, pa ton amour, avèk pwisans, avèk pouvwa ke ou ban nou, Pè, avèk otorite ou, dans le nom de ton Fils, Jésus-Christ, mwen deklare nan lè sa, amèn, tout moun, amèn, ki te mouri espirityèlman, mwen deklare dans le puissant nom de Jésus de Nazareth, amèn, amèn, ke lespri yo leve, mwen pase lòd, o non de Jezi, e tout mò espirityèl yo, e ke yo leve, moun, amèn, espirityèlman, e amèn, e espirityèlman, yo pa konn anyen k ap pase, e dans le monde spirituel, e amèn, amèn, yo gen pwoblèm, e yo pa gen konesans, amèn, pawòl ou, Pè, mwen pase lòd kounye a, tout mò espirityèl, e amèn, ki nan, amèn, e yo leve, tout moun k ap chèche yo reyèlman, men se yon mò espirityèl li ye, mwen pase lòd kounye a, e leve, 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 piske Pè, ou kreye lòm avèk volonte ou, piske ou kreye lòm avèk volonte, e Pè, mwen deklare dans le puissant nom de Jésus, tout volonte satanik, amèn, ki pa gen dwa nan lavi pitit ou yo, tout volonte negatif e ki t ap sikile nan lavi pitit ou yo, tout volonte negatif ki t ap sikile nan atmosfè lavi moun k ap chèche w, nan atmosfè lavi moun ki bezwen w, mwen deklare dans le puissant nom de Jésus, amèn, amèn, ke yo pa gen plas yo, ke yo disparèt, mwen deklare, amèn, frè sa yo, yo lib pou sèvi w. Senyè, nou fini pa santi, Pè, gen chèn espirityèl osi. E gen kadna espirityèl osi. Gen moun espirityèlman, Pè, mantal li kadnase. E dans le monde invisible, dans le monde spirituel. E mantal yo kadnase. E yo pa konn anyen, anyen. Yo pa konnen anyen, Pè. Espirityèlman, Pè. Gen moun, Pè, trè senp. Se vre, y ap mache. Se vre, yo ka pale menm jan tout moun ap pale. Men, espirityèlman, yo p ap viv. Yo gon vid, yo gon swaf. Pè, travay sa yo, se ou kapab fè l nan yo. Pè, pa pouvwa w, pa pwisans ou, mwen deklare kounye a, dans le puissant nom de Jésus, tout mò, amèn, espirityèl, amèn, mwen pase yo lòd, ke yo leve kounye a, au nom de Jésus de Nazareth. Tout moun, amèn, lespri l mouri, e lespri l mò. Tout moun lespri l ap kabicha. Mwen pase lòd a lespri sa. Reveye kounye a, o non Jezi. O non Jezi. Gen moun ki pèdi, Pè, kapasite ke ou te mete anndan yo. Amèn. Nou te mande w, Pè, reyaktivasyon. Amèn. Aktive, reyaktive, aktive kapasite ke ou mete anndan pitit ou. Reyaktive. E fè gras, Pè. E par ta grâce, par ton amour, reyaktive. Reyaktive, Pè. Ou menm sèl ki gen kapasite pou fè e pou fè tout choz, mwen mande w, Pè, e par ton amour, piske, amèn, yo fè prèv e de bòn volonte, piske, Pè, yo fè egzèsis, moun ki gen volonte, Pè, nou te demande w, Pè, aktive mentnan, aktive mentnan, aktive mentnan, aktivasyon mentnan, aktivasyon mentnan, aktivasyon mentnan, aktivasyon mentnan, aktivasyon mentnan, dans le puissant nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus. Senyè, pwisans fènwa, gen moun se yon lonbraj, se anba lonbraj tenèb la ke l twouve li. Gen moun, Pè, ki poko janm fè rankont avèk lalimyè, e lalimyè espirityèl. Se vre, yo wè solèy la, se vre, yo wè lalin avèk zetwal yo, men sa ki gen rapò avèk limyè espirityèl la, yo poko janm fè rankont avèk li. Pè, nou te demande w pa ton amour, oryante yo, oryante yo, e amèn, dans le droit chemin, oryante yo vers le bon chemin, vers le droit chemin, afin ke yo kapab fè rankont avèk ta lumière. E nou te demande w, Pè, fè briye ta lumière dans la vie de tes enfants. Fè briye ta limyè. Fè briye ta limyè. Fè briye ta limyè. Rete la, rete la, rete la, rete la. N ap kontinye, n ap kontinye. N ap kontinye, n ap kontinye. Amèn. N ap kontinye sou lotèl la. N ap kontinye sou tab la. Amèn. Rete la sou tab la. Amèn. Konsantre w, konsantre w sou tab la. Konsantre w an, amèn, an pozisyon de santinèl. E, amèn. Lapriyè. E, amèn. Gen de bagay. O, gen de bagay. E, lòm souvan neglije nan vi yo. E, lapriyè. E avèk etid e la parole de Dieu. E de bagay sa yo, se de pwen fò e nan lavi yon kretyen. Amèn. E Satan ledyab konnen, e si l mete neglijans nan ou pou neglije priye, pou neglije li Labib, e depi w neglije fè de bagay sa yo, e li gentan konnen ou pou li. E li gentan konnen ou pa pou Bondye. E paske, e lè w vin gen konesans egzat de la parole de Dieu, amèn, se Bondye menm ou konnen. Alelouya. Pa kite neglijans, pa kite dekourajman, pa okipe w de fatig la. E si w ka fè yon vyolans e pou w pale avèk mesye fatig, petèt, e petèt se avèk madanm fatig ou rankontre la. Petèt se avèk madanm ou dimwens mesye dekourajman e ke w rankontre. Mwen vin di w aswè a, amèn, amèn. E si w te chita, e si w te, amèn, si w twouve dekourajman anfas ou, e si w te chita kanpe, amèn, amèn, amèn. Pran pozisyon santinèl, e pran pozisyon sòlda, paske pa gen moun ki lach e k ap eritye wayòm syèl yo, e pa gen moun ki lach k ap ka antre nan lavi etènèl. E lavi etènèl pa pou pou moun ki lach. E lavi etènèl pa pou kretyen ki lach. E fòk ou brav, e trè brav nan levanjil la. Amèn, amèn, amèn. Senp e kòm kolonb. Amèn. Pridan e tankou sèpan. E fòk ou trè senp e pridan an menm tan. E trè, trè vijilan. Alelouya. Gon egzèsis e ou bezwen fè sou vi w. E amèn. Gon egzèsis e ou bezwen fè la. E petèt ou te ka twouve w anfas dekourajman. Eseye, eseye. Avec toi je peux avancer. Ou ka twouve w sèl sou chemen an. Mwen vin di w aswè a, fè yon tchekòp. Imajine w èske w nan plan Bondye. Imajine w èske w nan pwogram Bondye. Si w ta verifye w toujou nan pwogram Bondye, menm si w ta wè tout frè, tout moun lage w, menm si w ta wè w poukont ou sou chemen an, pa bay vag, paske w gen pi gwo moun nan avèk ou, ki se Jezi de Nazarèt. Amèn, amèn. Amèn. Otomatikman ou twouve w nan pwogram Bondye, pa okipe w de anviwònman. Kèlkeswa fòm anviwònman ta pran, amèn, pa okipe w de li. Amèn, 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 amèn. Alelouya. E ou twouve w nan yon lòt atmosfè. E lòske, amèn, ou nan pwogram Bondye, ou nan yon lòt atmosfè. Yon atmosfè pèsòn pa kapab eksplike. Yon atmosfè pèsòn moun pa ka konprann. Yon atmosfè pèsòn moun pa kapab imajine. Yo ka still rete avèk yon pwen dentèwogasyon. Yo ka still rete avèk yon pwen dentèwogasyon. Yo ka still rete ap di wo, wo, wo. Yo ka tèlman etone. Men yo p ap ka konprann sa. Amen. Pwogram Bondye. Amen. Change l'atmosphère. Alelouya. Amen. Amen. Nou, lè w nan pwogram Bondye, e ou pral fonksyone selon pawòl sa. Nous sommes dans le monde, mais nous ne sommes pas du monde. Et je suis dans le monde, mais je ne suis pas du monde. Alléluia. Merci Seigneur. Et l'atmosphère de Dieu. Alléluia. L'atmosphère spirituelle. Alléluia. Un programme mèt la. Alléluia. Tout affronter pour me retrouver. Je suis indigne et sans mérite, mais pour moi tu t'es livré. Oh, l'immensité, l'infinité de l'amour fou de Dieu. Quand j'étais pécheur, tu as payé le prix. Oui, tu es si bon envers moi. Je me détestais, tu m'as sauvé la vie. Oui, tu es si tendre envers moi. Oh, l'immensité, l'infinité de l'amour fou de Dieu. Oh, il a tout quitté, tout affronté pour me retrouver. Je suis indigne et sans mérite. w ap betize konsa? Èske w konnen, en, ki kalite koub, en, Jezi te fè pou l te ka jwenn ou, pou l te ka twouve w? En, ou te pèdi, men Jezi jwenn ou. Alelouya. O, o, wi, amèn. Mwen te pèdi, men Jezi jwenn mwen. O, mwen te pèdi, men Jezi jwenn mwen. En, Jezi retwouve mwen. Alelouya. Alelouya. Mwen te pèdi. Amèn. Men Jezi jwenn mwen. O, o, alelouya. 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 Et tu as chassé les ténèbres pour me retrouver. Et brisé les montagnes pour me retrouver. Alléluia. Alléluia. Et tu as brisé les mensonges pour me retrouver. Alléluia. Alléluia. Briser les montagnes pour me retrouver. Mes chers amis dans le Seigneur, Amen. N ap kontinye priye, n ap kontinye priye pandan n ap pran lòt faz, e ki se dènye faz nan priyè la, paske fòk nou leve de trè to, nou oblije, amèn, fè yon jan pou n ka ale. E nou pral priye, nou pral kòmanse site de non, e men kòm dabitid, menm jan nou abitye fè l la, e site de non nan priyè yo, e alelouya, e nou p ap neglije fanmi yo, e nou p ap neglije òm de Dye yo. Alelouya, mèsi Senyè. Alelouya, mèsi Senyè. L'infinité de l'amour de Dieu. Alelouya, alelouya, alelouya. Konbyen moun ki prè, amèn, aswè a, ki trè rekonesan, en, ki prè pou di, en, pandan nou pral kòman, nou pral priye pou fanmi yo, nou va kòmanse site des noms de la famille, en, des noms des hommes et des femmes de Dieu, amèn, nan rekèt sa, amèn, amèn. Konbyen moun ki prè pou di, en, ki konsyan, e ki prè pou di menm jan avèk mwen, amèn, mwen te pèdi, men Jezi jwenn mwen. Alelouya. Mwen te pèdi, men Jezi retwouve mwen. Alelouya, alelouya. Oh, alelouya. Mwen te egare, men Jezi jwenn mwen. E li retwouve mwen. Li ranmase mwen. Li mete m nan yon lòt atmosfè. Alelouya. Yon lòt atmosfè. Mwen vin di w sa, mes chers amis. Gon atmosfè pou twouve w ladan li. Se sèl louwanj ase. E ou va menm twouve, e louwanj ou pa sifi. E gon atmosfè pou twouve w ladan li, se louwanj ase. E ou va menm, e pale konsa pou di, o, louwanj mwen yo pa sifi. Amèn. Èske w konsyan pou di, mwen te pèdi? Amèn. Men Jezi jwenn mwen, li retwouve mwen. Alelouya. Tu soufflais sur moi avant que je respire. Ay, para, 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 ay. Oui, tu es si tendre envers moi. Alelouya. Dieu trois fois saint, Papa nou ki anwo nan syèl yo, ou menm sèl lè ou pale letènite anvayi. Pè, nou p ap janm sispann kominike avèk ou, paske se sèl mwayen ke ou ofri a nou menm, e ou ban nou opòtinite, amèn, pou n kominike avèk ou. Ka se pa nenpòt moun, Pè, ki jwenn aksè sa. Se pa nenpòt moun, Pè, e ki kapab pale avèk ou, men nou menm ou fè nou gras, Pè, amèn, ki sou tab la, zanmi nou yo, kèlkeswa kote yo ye, entènot yo, Pè, nan kèlkeswa peyi yo ye, e ou ba yo aksè, e pou yo kominike, e, amèn, pou nou pale ansanm avèk ou. Amèn, amèn. Nou priye w, Pè, amèn, pou sila yo, e ki sou tab la, ki pa pale menm lang ansanm avèk nou, men ki aksepte rete, paske Sentespri w atire yo. N ap mande w, tanpri, Senyè, nan lè sa a, manifeste pwisans ou, manifeste glwa ou. Pè, n ap priye w, Pè, amèn, pou tout òm de Dye e ki ap fè yon travay, amèn, nan, amèn, e sou latè, nan. kèlkeswa peyi yo ye. Amèn, amèn, tout moun, Pè, ki sou wout, k ap chèche w reyèlman. Tout sèvitè ki pran desizyon pou fè volonte w nan vi yo, e tout sèvitè, tout òm de Dye, fanm de Dye, e Pè, ki pran desizyon pou travay pou ou reyèlman, n ap mande w tanpri, Senyè, amèn, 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 pran kè yo, pran nanm yo, pran lespri yo, mete nan mwen priye w pou frè mwen, Pè, amèn, amèn, evanjelis Kemly Pierre, e laba depi Kanada. Pè, mwen di w mèsi, Senyè, pou jèn gason sa, e paske ou toujou itilize li nan fason ekstraòdinè. Mwen di w mèsi pou sa. Mwen louwe non w. Mwen egzalte non w, Pè. Mwen priye w, Pè. Amèn, pou le frè Modlè Fanò. Amèn, notre collaborateur. Pè, depi lè, amèn, nou toujou, nou pran desizyon, Pè, pou nou fè travay sa. E nou toujou ap pataje ide, Pè, pou nou pa janm dekouraje. E malgre, amèn, amèn, jan sa te kapab ye, amèn, ou toujou kenbe jèn gason sa. Amèn, mwen di w mèsi pou jèn gason sa. M ap mande w tanpri, Senyè, ba l jèn gason sa, frè Modlè Fanò, e ba l plis kapasite pou l konprann pawòl ou, e ba l plis kapasite pou ke l kapab konprann lèzot, e kapasite de dile avèk lèzot. M ap mande w tanpri, Senyè, dirije lavi jèn gason sa, e ba l kapasite, Pè, pou ke, amèn, ansenye l. N ap mande w ansenye jèn gason sa, pou ke l kapab ansenye lòt moun. Ansenye li pou l kapab ansenye lòt moun. Mwen priye w, Pè, pou madanm mwen e ki bò kote mwen. Pè, depi lè, Pè, nou te pran desizyon pou n fè travay sa a, Pè, amèn, amèn, ou te toujou kite, amèn, amou levanjil la, e rete lakay li. Mwen di w mèsi pou sa, Pè, li toujou akòde nou, Pè, amèn, li pa janm e pale avèk nou, malgre nou sòti bonè e nou antre ta, amèn, amèn, lè nou antre ta e nou antre nan travay ou, Pè, e li pa janm plenyen. Pou sa nou di w mèsi, amèn, pou lanmou levanjil ke w met nan li. Mwen egzalte non w pou sa, Pè. M di w mèsi paske ou se yon Bondye ekstraòdinè, yon Bondye ki san parèy. Mwen priye w nan lè sa, Pè, amèn, pou notre bien-aimé frè Pera Era, Pè, ki sou tab la. Amèn, n ap mande w tanpri, Senyè, pran kontwòl lavi sèvitè sa, pran kontwòl nanm li, pran kontwòl lespri li, pran kontwòl lavi li, Pè, antanke salmis, Pè, moun ki toujou prè a chante pou ou, moun ki toujou prè a preche mesaj ou an chantan. M ap mande w tanpri, amèn, devèse lakay li plis gras, plis onksyon, plis detèminasyon. Mwen priye w, Pè, pou notre bien-aimé frè Lesly Tireis, Pè, ki toujou la ansanm avèk nou, Pè. Amèn, depi Ayiti, nou te konn ap fonksyone ansanm. E depi Ayiti, Pè, e nou te konn ap fwote ansanm. E amèn, amèn, vin jwenn nan peyi nou ye a. Pè, nou kontinye, amèn, ap fè menm travay la. Nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi pou sèvitè sa. Amèn, frè Lesly Tireus, avèk fanmi li. Nou di w mèsi, Pè, pou lespri de revelasyon ke w toujou mete e ke w toujou akòde avèk sèvitè sa. M di w mèsi, Pè. Mwen louwe non w pou sa. Mwen egzalte non w, Pè, paske ou toujou rann sa posib. Lespri nou kominike. Mwen egzalte non w, paske w se yon Bondye ekstraòdinè. Mwen priye w, Pè, amèn. E pou le frè Jonel Benoît, amèn, ou konn fè gras, ou konn fè moun favè. Mwen beni non w, amèn, nan prezans ou. Amèn, amèn, pou sa ou fè nan lavi sèvitè sa. Mwen beni non w, Pè. Amèn, mentenan, amèn, pou notre bien-aimé frè, amèn, amèn, doktè, amèn, Dieu, amèn, Luckner Dieu Juste, kote l ye kounye a, nan peyi Dayiti, e ki ap fè yon travay ekstraòdinè, ki dakò, amèn, pou preche levanjil la nan yon lòt nivo. Mwen di w mèsi pou sèvitè sa, e mèsi pou òm de Dye sa, e doktè Luckner Dieu Juste. Mwen di w mèsi nan fason ou toujou itilize li. Mèsi paske w fidèl. Mèsi. Mwen priye w, Pè, pou le fils spirituel de notre bien-aimé frè Kemly Pierre. Amèn, le frè Osé Duprena. Mwen priye w pou li nan lè sa. E ba l kapasite pou ke l kapab toujou rete dans le droit chemin. Tanpri, Pè, n ap mande w kapab rete, ba l kapasite pou l rete anba dikte Sentespri w, pou l toujou aplike tout sa l aprann yo nan vi li. Tanpri, Pè, pran kè li, pran nanm li, pran lespri li nan lè sa. Tanpri, Pè, ou gen kapasite pou fè tout bagay. Mwen priye w nan lè sa pou le frè Mackenson Servil. Nou santi, Pè, amèn, ki ap preche levanjil la, amèn, apostolik la, e levanjil pwofetik la, nan lòt nivo. Mwen di w mèsi pou frè sa. Mèsi, Senyè, pou sa w fè nan vi li, pou sa w ap kontinye fè nan vi li. Mèsi, Senyè. Amèn, amèn. Paske w toujou la, e bò kote yo. E malgre se jèn gason, amèn, ki pran desizyon, amèn, pou travay pou ou, amèn, ou toujou akonpanye yo. E ou pa janm, amèn, ou pa janm kite, amèn, yon mank de lapawòl, e yon mank de kominikasyon, e ou pa janm kite sa rive bò. bò kote yo, tankou frè nou pran lapawòl chak jou, Pè, pou fè etid biblik, e chak jou vini avèk yon sijè, e avèk yon tèm, Pè, ou pa janm kite l fayi, e ou toujou revele a li menm yon sijè nouvo, amèn, ki ap bon pou pèp ou a, nouriti solid. Mwen di w mèsi pou sa, Pè. Mwen priye w, Pè, pou tout sòlda, pou tout moun ki aksepte, amèn, pou bay patisipasyon, kontribisyon yo nan ministè priyè bakòp e levanjelizasyon entènasyonal. Pè, nou vle preche levanjil la nan yon lòt nivo. Nou vle kenbe, Pè, flanbo levanjil la, Pè, nan yon lòt nivo, pa sèlman nan peyi kote n ye a, men patou dan lemond antye. Pè, nou vle fè, amèn, wè glwa w nan yon lòt nivo. Nou vle wè, amèn, amèn, gen plis moun ki kapab libere. Nou vle gen plis moun ki kapab vin avèk liberasyon espirityèl. Mwen priye w nan lè sa, Pè, pou la sè Jean Almena, Pè, ki toujou prezan, ki toujou, amèn, amèn, aktif. Nou di w mèsi pou sè sa. Mèsi pou sa ou fè nan vi li. Mwen priye w nan lè sa pou fanmi Jean Almena. Pran kontwòl lavi fanmi sa. Pran kontwòl atmosfè lavi sè Jean Almena. Tanpri Senyè, ou, amèn, ou konn sa kè yo dezire. Tout sa ou wè kè yo dezire ki nan volonte w, m ap mande w fè l pou yo kounye a, dans le puissant nom de ton Fils Jésus-Christ. Mwen priye w mentnan, Pè, pou, amèn, amèn, pou la fanmi Elou Delphin ki, amèn, ki toujou prezan. Mwen priye w pou fanmi sa, amèn, Elou Delphin, amèn, frè Mackendy, pran, tanpri, Pè, pran kontwòl atmosfè lavi yo, fè kèlke choz ekstraòdinè nan mitan yo, fè kèlke choz ekstraòdinè nan lavi fanmi sa. Mwen priye w, Pè, pou la fanmi Gaby, amèn, frè Gaby Mésidor, kote l ye kounye a, pran kontwòl atmosfè lavi li, e atmosfè lavi fanmi li. Amèn, amèn. Ou konn tout responsablite ke yo genyen, amèn, antanke, amèn, sèvitè. N ap mande w tanpri, Senyè, amèn, fè kèlke choz ekstraòdinè nan lavi sèvitè sa, dans le puissant nom de ton Fils Jésus-Christ. Sans oublier la famille. Pè, nou te priye w, amèn, pou frè Era Vera, men mwen priye w pou madanm ni, kèlkeswa sa ou wè ki, amèn, ki genyen kòm nesesite nan fanmi sa, nan la fanmi Era, tanpri Senyè, e tout sa ou wè ki nesesè, ki nan volonte w, m ap mande w fè l pou yo, amèn, ke yo benefisye gras ou, ke yo benefisye plis favè w, ke yo benefisye plis favè w, amèn, plis bonte w nan lavi yo, amèn, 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 tout sa ou wè, amèn, ki nesesè, ki enpòtan nan mezon sa, n ap mande w fè l pou yo, dans le puissant nom de Jésus, fè l pou yo, Pè, par ton amour infini. Mwen priye w nan lè sa, pou le frè Calix, Cadrick, Pè, ki ap fè yon travay ekstraòdinè nan peyi sa. M ap mande w tanpri, Senyè, ou kapab kenbe frè sa, amèn, nan konpasyon, kenbe l nan lanmou. Nou pa konnen kèlkeswa doulè ke l te kapab genyen, kèlkeswa soufrans ke l ta genyen nan vi li. Mwen mande w nan lè sa, ke frè Calix, Cadrick, resevwa yon touche nan vant li, nan do li, anba kou li, nan tout pati nan kò li, Pè. Amèn, ke l resevwa yon touche espirityèl, ka ou kapab fè dè choz ekstraòdinè. Ou konn sa k ap bon pou li. Fè l pou li kounye a. Amèn, amèn. E fanmi l an jeneral, madanm ni, Pè, n ap mande w fè kèlke choz ekstraòdinè nan lavi yo, e par ta puissance, e par ton amour saint, paske ou konn aji, ou konn fè gras. Tanpri, Senyè, amèn, fanmi Calix, Cadrick, touche kè yo, touche nanm yo, touche lespri yo, Pè. Mwen priye w, Pè, pou la fanmi Paul, fè entèvansyon dan lavi fanmi sa. Amèn, amèn. Tout sa w wè ki ap bon pou fanmi sa, nou te demande w, Pè, fè l pou yo. Nou priye w pou tout fanmi ki twouve yo an difikilte, tout fanmi, Pè, ki bezwen w plis nan vi yo, fè entèvansyon. La famille Marius, fè entèvansyon kounye a. Amèn. Dans le puissant nom de ton Fils. Amèn. Nan fanmi sa, dans la famille Saint-Il, fè entèvansyon kounye a. Amèn. Fè sa ou vle, ke volonte w fèt nan fanmi Saint-Il kounye a. Pè, mwen priye w dans la famille Joseph, la famille Joseph, fè entèvansyon nan fanmi Joseph. Kèlkeswa moun ki siyen Joseph, m ap mande w fè yon entèvansyon ekstraòdinè nan vi yo. Kèlkeswa moun ki siyen Pierre, fè yon entèvansyon, amèn, ekstraòdinè nan vi yo kounye a. Dans le puissant nom de ton Fils Jésus-Christ. Madam Luc Séis Joseph, fè entèvansyon ekstraòdinè nan vi li, Pè. Amèn. La famille Amazon Joseph Luc Séis, depi Miami, Florida, Pè, fè entèvansyon. Amèn. La sœur Magdala Tufo, Pè, depi Miami, Pè, m ap mande w tanpri, Senyè, touche sè sa, touche byeneme sa, kote l ye kounye a, paske w se yon Bondye ekstraòdinè. Pè, mwen priye w kounye a. Amen. Pour les frères, pour la famille. Père, amen. Patrice Kofi depuis Côte d'Ivoire. Intervention extraordinaire. Nous te demandons ce soir. Amen. Pour cette famille là-bas. Père, mwen priye pour la sœur, amen, Nadia, amen, ah, Père, depi Chicken Caicos, kote li ye kounya, ou konn fè gras, ou konn fè moun favè, n ap mande w tanpri, Senyè, amen, fè quelque chose extraordinaire nan vi l. Mwen priye w mentnan pour le frère, la famille Junior Désir, depuis la Dominique, amen, quelque chose extraordinaire nan fanmi sa laba. Pè, mwen priye w, Pè, pou Pedroano sa, Pè, amen, kote li ye nan lè sa, malgre l pa pale menm lang avèk nou, li still konekte, e li pale avèk nou souvan, e pou l di amen, amen, li santi amen, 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 Sentespri w, e li la, e li oblije rete, menm si l pa konprann lang yo. M ap mande w tanpri, Senyè, tout swaf ki te gen nan vi li, m ap mande w tanpri, Senyè, ou kapab pase swaf yo, amen, tout swaf, e tout swaf espirityèl ki te gen nan vi li, pase yo. Mwen priye w, Pè, pou tout Chilyen, amen, amen, ki ap tande nou la, e fi kou gason, n ap mande w tanpri, Senyè, amen, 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 fè yo santi toujou prezans ou nan vi yo, fè yo, amen, fè yo toujou santi prezans ou nan lavi yo kounye a, dans le puissant nom de Jésus. Nous t'en prions, Père, pour la famille Seramo, Père, le frère Sadraka Seramo, sa femme, son enfant. Père, nous te demandons, agis maintenant, et manifeste ta grâce. Et la famille Elsie Canière, amen, son mari, Père Antoine Paul, aji pou yo kounye a, Pè, nan konpasyon, nan fidelite. Fè sa ki ap bon pou yo, tout sa w wè ki ap bon pou yo, fè l pou yo kounye a, dans le puissant nom de Jésus. Père de Nazareth, à la famille Canière, Frisner, amen, aji pou yo, tout fanmi Canière, fè entèvansyon nan lavi yo. Père, nous te demandons intervention extraordinaire nan fanmi sa. Nou pa konnen kè yo, nou pa konnen lavi yo, men ou menm sèl ki wè tout, ki konnen tout, Senyè, tout sa w wè ki ap bon pou yo, fè l pou yo, dans le puissant nom de ton Fils Jésus-Christ. Mwen deklare, amen, papa mwen, pastè Jean Claude Saint-Hilaire, amen, kote l ye kounye a, pran kontwòl atmosfè li, manman mwen, tanpri Senyè, pran kontwòl atmosfè lavi yo, afin ke, amen, yo kapab toujou rete, amen, amen, nan plan ou, nan pwogram ou, e tout erè, amen, tout fot, amen, tout sa ou wè ki te lakay yo, amen, ki pa t fè w plezi, par ta puissance, par ton amour saint, nous te demandons, Père, arache yo, arache yo, amen, amen, tout chanjman ki ta dwe fèt, amen, ke yo fèt dans le puissant nom de ton Fils. Mwen priye w, Pè, pou mes petits frères et sœurs, Pè, kèlkeswa kote yo ye, pran kontwòl lavi yo, pran kontwòl nanm yo, pran kontwòl lespri yo, ba yo kapasite pou yo toujou rete nan prezans ou, Pè trè sen, en kapasite pou yo viv pou ou, Pè. Mwen priye w nan lè sa pou la fanmi, amen, Choupi Gentil, kèlkeswa kote yo ye nan lè sa, en fanmi Choupi Gentil, fè quelque chose extraordinaire nan lavi yo, ki pou yo kapab toujou glorifye non. La famille Camilla Gentil, la sœur Camilla Gentil, Pè, pran kè li, pran nanm ni, pran lespri li, Pè, ke volonte w fèt nan lavi l reyèlman. Mwen priye w, Pè, pou la sœur Raymond, Pè, la famille Raymond, kote yo ye nan lè sa, e ki konekte, amen, tout sa w wè ki ap bon pou yo, tout sa w wè ou jije ki bon e nesesè, fè l pou yo, Pè, e par ton amour, par ta grâce infinie, paske w se yon Bondye ekstraòdinè. Mwen priye w, Pè, pou, amen, pou Fafana, Endamus, amen, amen, pran kontwòl lavi Fafane kounye a, pran kontwòl kè li, pran kontwòl nanm li, pran kontwòl lespri li, Pè, amen, tout sa, amen, amen, ki pa bon nan lavi li, fè l kounye a. Mwen deklare, amen, tout espri dyabolik e satanik ki soti, amen, pou detwi lavi fanmi sa, e fanmi Fafana, amen, Damus, la famille Damus, amen, amen, tout espri dyabolik, amen, amen, ki soti e pou detwi fanmi sa, grenn pa grenn, mwen brize yo, mwen mare yo, mwen minote yo, e mwen lage yo dans le fond de l'abîme, dans le puissant nom de Jésus, mwen lage yo nan fon de l'abîme, dans le puissant nom de Jésus, mwen deklare yo san pwisans, yo san pouvwa, yo san otorite nan fanmi sa. Pè, mwen priye w nan lè sa, amen, amen, paske w se yon Dye de gras. La famille Alexandra Charles, Eli, la famille Alexandra Charles, Pè, amen, yo bezwen w nan vi yo, Pè, la famille, amen, Célestin Philibert, famille Célestin Philibert bezwen w nan lè sa. Pè, amen, ke yo resevwa gras ou, ke yo resevwa, amen, favè w nan lavi yo, Pè, amen, amen, kot nan peyi kote y ap viv la, ou wè tout sa y ap andire kòm difikilte, ou wè tout enpas ke yo twouve yo, n ap mande w tanpri, Senyè, ou kapab debarase yo, Pè, amen, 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 fè sisite lakay yo, espri, amèn, de pwoteksyon. E ou menm sèl ki se, amèn, ki se gadon nou, e ou se bèje yo, n ap mande w fè kèlke choz ekstraòdinè. Pè la sè Denise Jacques, la famille Denise Jacques, fè entèvansyon nan vi yo kounya, dans le puissant nom de Jésus, aji pou yo kounya. Mwen priye w, Pè, pou la famille Ophelina chez moi, et de la grâce. Amèn. Pran kontwòl timoun yo, pran kontwòl madam Delette de Ville-Legrand, pran kontwòl, amèn, le père, amèn, de la foi et de ma femme, Pè, amèn, le bishop Edvar Legrand, pran kontwòl lavi li, pran kontwòl lavi ministè li. Kounya, Pè, mwen priye w, amèn, pou le frè, amèn, Josué, amèn, Jupiter, Juderson, pran kontwòl atmosfè lavi l kounya. Ou konn fè gras, ou konn fè favè, kontinye manifeste favè. Amèn, la famille Destin Jean Charles, la famille Destin Jean Charles, en fanmi Jean Charles, Pè, fè kèlke choz ekstraòdinè nan vi yo, en fanmi Jean Louis Destin, Pè, amèn, amèn, kèlke choz ekstraòdinè nan fanmi Jean Louis. Pè, ou konn sa kè yo dezire, ou konn tout sa ki ap bon pou yo. Tanpri, Senyè, n ap mande w, tanpri, Pè, amèn, fè l pou yo nan lè sa. E par ta puissance, fè l pou yo nan lè sa. Et dans ta grâce, et par ton amour infini. Amèn, la famille Dubreuil, la famille Dubreuil, en Gudline Dubreuil, kèlkeswa kote Gudline Dubreuil twouve l nan lè sa, m ap mande w tanpri, Senyè, ke l resevwa yon touche, e yon touche, e yon touche espesyal pou Gudline Dubreuil. E ou kapab fè l, e ou abitye fè l deja, m ap mande w fè l pou li, e par ton amour, et dans ta grâce infinie et extraordinaire sa, ta présence. Tanpri, Pè, e aji mentnan, aji mentnan. Wi, tout moun ou santi, e tout fanmi ou santi k ap soufri, tout fanmi, Pè, ki gon dlo nan zye, tout fanmi, Pè, ki twouve yo nan soufrans, m ap mande w tanpri, Pè, nan konpasyon, nan fidelite w, e ou kapab fè kèlke choz ekstraòdinè pou yo, e paske ou kapab fè l, e ou abitye fè l deja. E la famille Junon Bellevue, la famille Junon Bellevue, tanpri, Senyè, pran kontwòl Junon Bellevue kounya, tanpri, Senyè, amèn, amèn. La sè Dieulande Hilaire, pran kontwòl lavi li, pran kontwòl atmosfè lavi li, paske, amèn, ou kapab fè, amèn, tout sa ki nan volonte w. Mwen priye w nan lè sa, e pou Adelin Gaby, nan lè sa, amèn, amèn, amèn. E la famille Flores, e Flores, kèlkeswa kote l twouve l nan lè sa, kèlke choz ekstraòdinè, amèn, Simelus, fanmi Simelus Feniz, amèn, amèn, ke yo resevwa, amèn, gras ou nan vi yo, e ke fanmi sa resevwa gras ou, la famille Rose, amèn, Kidjo, amèn, touche kè yo, touche nanm yo, touche lespri yo, Pè. La famille Flore, Indifférence, famille Différence, tanpri, Pè, e kèlke choz ekstraòdinè, e nous te demandons tout simplement, e kèlke choz ekstraòdinè, car nous n'avons pas assez de langage et assez de vocabulaire, men ou konn fè gras. Nou tanpri w, Pè, amèn, pou El Beton Castro, e kèlkeswa kote Castro twouve l nan lè sa, e fè kèlke choz ekstraòdinè nan vi li, amèn, kèlkeswa kote, amèn, amèn, e non, amèn, gen, amèn, kote l twouve l nan lè sa, e fè kèlke choz mèveye, e nan vi li, kèlke choz mèveye. Mwen priye w, Pè, pou, amèn, pou Evelyne Armand, kèlkeswa kote Evelyne Armand twouve l nan lè sa, Pè, tout sa w wè ki ap bon pou li, amèn, fè l pou li kounya, dans le puissant nom de Jésus. Tout sa ki nan volonte w, e pou fè, fè l pou li, amèn, amèn, dans le puissant nom de ton Fils, Jésus-Christ. Mwen priye w pou Pichard, amèn, amèn, e, amèn, Guerline Henry, e fè yo gras, Pè, fè yo kado favè, e, amèn, Claudy Jean-Claude, ke l resevwa favè w nan vi li, ke l resevwa gras ou. Pè, la sè Ruth Sincère, kote l ye nan lè sa, fè l kado gras ou, fè l kado favè w. Mwen priye w, Pè, pou Wisler Saintil, depi Brezil. Pè, ou konn sa l ap chèche. Ou konn sa ki ap bon pou li, Pè. Ou konn nan ki eta sante li ye. M ap mande w tanpri, Senyè, touche frè sa. Amèn, Wisler. Pè, amèn, dam sa ki ap soufri. Dam sa ki ap soufri la, Pè, nou pa konnen li. Dam sa ki ap soufri a, Pè. Ou gen kapasite, Pè, ou konn geri kansè, pa gen maladi ou pa geri. Pè, touche dam sa kounye a. Touche dam sa kounye a. Touche li, touche li. Amen. Mete blouz ou an sou ou. Mete sonn ou nan kou w. Amen. Tout medikaman ou wè ki nesesè e ki ap bon pou li. Amen. Ki nan volonte w, fè l pou li. E Senyè, nou pa pase w lòd, men sa w wè ki ap bon pou li an, fè l pou li. Dans le nom de ton Fils, Jésus-Christ. La sœur Thérèse Joseph, Camille Jacques, amen, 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 Chami, e Lubin Louis, tanpri Senyè, fè yo kado gras ou, fè yo kado favè ou, Pè trè sen. Au nom de Jésus. La famille Hector Pierre, fè yo kado favè. Au nom de Jésus. Fanm ansent yo, fè yo kado favè. Fwaye k poko gen timoun yo, tout sa k nan volonte w, wa fè l pou yo, Pè. Tout sa k nan volonte w, Pè, wa fè l pou yo. Wa fè l pou yo. Sa k nan volonte w, fè l pou yo. Ke yo resevwa gras ou. Ke yo resevwa favè ou. Mèsi, Senyè. Alelouya. Mèsi, Jezi. Mes bien-aimés dans le Seigneur, se te yon plezi avèk kè kontan pou m te lakay ou nan lè sa. Nou pa okipe nou de sakrifis paske se sòlda nou ye. E santinèl la dwe toujou ap priye. Hein, li labib nou. Se yon kesyon de li labib ou epi priye chak jou. Se sa ki enpòtan, hein, pou baz lafwa w. Amèn, amèn. Pou baz lafwa w. Kèlkeswa eta lavi w ta ye, rete toujou nan pwogram Mèt la, nan pwogram Senyè a. Ou menm ki te fè sakrifis pou te la ansanm avèk nou, ou te bay patisipasyon. Nenpòt jan w te bay patisipasyon w lan, nou di w mèsi. E si w aksepte depi lè n te kòmanse, e pou te rete la sou tab la ansanm avèk nou, nou di w mèsi. Pa bliye nou la chak swa. Nou la chak swa paske se yon kesyon de li Labib nou epi priye chak jou. Amèn, amèn. E konsa nou va grandi. Alelouya. E n ap kontinye fè depo. E ou ka pa gen, ou ka pa remake ou twouve w nan yon pwoblèm, ou ka pa remake ou anfas yon difikilte, men m ap ankouraje w, a chak lè w priye, se depo w fè. Amèn. Se depo w fè. Se depo w fè. Amèn. Alelouya. Alelouya. Fè, amèn, amèn, amèn. E mete kichòy nan galata w. Alelouya. Chak lè w li Labib ou, e se depo w ap fè. Amèn. Ou mete kichòy, e nan depo. Alelouya. Merci Seigneur. Merci Seigneur pour ta grâce. Merci pour ta puissance. Merci pour ton amour. Nou di w mèsi. Kèlkeswa sa w te fè, se pa se kontribisyon ke w bay. Hein, ou pataje videyo a, ou rete, se kontribisyon ke w bay. Hein? Alelouya, mèsi Senyè. Toujou envite yon zanmi a patisipe sou tab sa. Paske gen plis moun ki bezwen liberasyon pou nanm yo. Amen. Sur le plan spirituel surtout. Paske gen moun ou wè fizikman yo anchene, fizikman yo dans l'esclavage. Se paske dans le monde invisible, dans le monde surnaturel, dans le monde spirituel, yo anchene osi, yo dans l'esclavage. Amen, amen. N ap bezwen de konbatan pou fè de priyè, amen, spirituel. Alelouya. Gen moun ki swaf sa. N ap toujou ede yo. Alelouya. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou enfini ou. Mèsi pou chak sèvant, chak sèvitè, amen, ki te sou tab la. Chak moun ki te fè sakrifis, Pè. Amen, ki te kite somèy yo, ki te aksepte pou la avèk nou. Menm jan nou la chak swa. Nou di w mèsi pou yo, Pè. Ka nou konnen lapriyè se bousòl nou, Pè. Si nou li Labib nou epi nou priye chak jou, Pè, n ap grandi reyèl. E nou konnen gen dekourajman ki kapab vini pou anpeche nou priye, gen fatig ki kapab vini pou anpeche nou priye leswa. Men, n ap mande w tanpri, Senyè, kontinye ban nou fòs, kontinye ban nou kouraj pou n fè vyolans sou tèt nou e pou n kontinye fè vyolans, amèn, sou tout sa k te ka anpeche nou grandi nan pawòl ou, tout sa k te ka anpeche nou brase lide ansanm, tout sa k te ka anpeche nou chita sou tab espirityèl yo ansanm. Pè, amèn, n ap mande w kontinye ban nou kapasite pou nou defann yo, pou nou viv nan verite. Ban nou kapasite sa. Pran kontwòl lavi yo pandan yo pral dòmi. Pran kontwòl somèy yo, Pè. Pran kontwòl lavi chak moun. Nou beni non w. Nou egzalte non w pou prezans ou. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou moun ke ou tande vwa yo aswè a. Mèsi paske ou tande kri kè nou. Mèsi paske ou toujou tande kri kè nou. Mèsi paske ou toujou la ansanm avèk nou. Nou di w mèsi, Pè. E louwanj p ap sifi. E egzaltasyon p ap sifi. E adorasyon nou yo p ap sifi. Men tou senpleman, Pè, e amèn. E avèk souf bouch nou, e nou te egzalte w. E avèk souf bouch nou, Pè, e nou te adore w, e nou te loure w, nou te remèsye w, nou te dizon en gran mèsi tou senpleman, Pè. Mèsi, Senyè, e pou ta favè. Mèsi pou moun ki malad espirityèlman, e ke w ap geri. Moun ki malad fizikman, amèn, ke ou deja bay, e fè rankont, aksè pou fè rankont avèk lagerizon. Nou te dizon mèsi, Pè. Mèsi pou tout sè choz. Alelouya, mèsi, Senyè. Mwen deklare w envizib. Mwen deklare ou entouchab. Mwen deklare ou inatakab. Mwen deklare ou viktorye. Amèn. Mwen deklare se pou san pitye. Amèn. Pou dyab rasyal e pou espri demonyak. E kèlkeswa fòm li ta pran, se pou san pitye. E se pou, amèn. Mwen deklare sa, amèn, sou lavi w. Amèn, amèn. Se, amèn. Mwen deklare sa sou lavi w. Amèn. Se pou Bondye toujou akonpanye w. E nan tout sa w ap fè, nan tout desizyon ou va gen pou pran nan vi w, amèn, se pou Mèt la toujou la, e pou l gide w. Mwen deklare sa, amèn, ke pou w gen kapasite sa, pou tande vwa Bondye lè l pale, e pou w obeyi a la vwa de Dye. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Pa janm bliye sa, ke mwen renmen w nan Jezi. Si w poko konekte avèk paj la, pou w ka konnen lè n ap priye, mwen envite w konekte avèk paj la. E nou gen 21 samdi de priyè ki ap kontinye. Amèn, amèn. Alelouya, mèsi Senyè. E samdi si Dye ve, se va douzyèm sware a. E le chif 12. Alelouya, ekstraòdinè sa. Alelouya, mèsi Senyè. Nan 21 samdi sa, gen anpil bagay ekstraòdinè ki fèt. Nou rankontre, nou fè rankont, e ke nou pa t janm fè. Amèn. Gen moun ki rele nou pou di kòman sa bon, kòman sa mèvèye. E tankou evanjelis Kemly Pierre, gen plizyè moun k ap poze m kesyon, yo mande m kòman m fè rankontre avèk evanjelis Kemly Pierre. M pa gen eksplikasyon pou m bay. Toute la gloire est à Dieu. Mwen renmen nou tout, mes chers amis dans le Seigneur. Nou toujou rete sou tab la, rete konekte e trè motive nan prezans Senyè a. Restez toujours dans les là de Dieu. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Oui, tu es si bon envers moi. Tu soufflais sur moi avant que je respire. Oui, tu es si tendre.